se kòmsi se yon kout pwen dwat lan. Nèg la ap avanse, ap avanse, epi boop! Epi l ba ou. Donk, men youn nan nèg, w ap, e sa k fè, e pa pou 100 rezon ki fè m wè Kerry James, se yon atis, mesye, ke m tèlman renmen, m tèlman renmen. Lè a gon teknik dekriti ki trè senp, men ki tèlman gon pwezi ki fòt ladan l. Donk, lè w ap swiv nèg sa yo, ou wè gen de kliche ou p ap janm tonbe ladan yo. Gen de kliche ou p ap janm tonbe ladan yo. Donk sa vle di, bagay yo, nou dwe repanse yo anpil. Nou dwe repanse yo anpil. Nou dwe repanse yo anpil. Si n ap fè, si n ap met mizik nan slam yo, fòk mizik yo sinifyan. Paske anpil fwa nèg la annik chwazi yon enstrimantal kèlkonk. E sa m pa renmen an, brother. Nèg la chwazi yon enstrimantal kèlkonk, li vin pale sou enstrimantal la. Pa gen ankenn lyen ki genyen ant sa l ap di an, fason l ap di l lan sou enstrimantal la. Èske w konprann? Donk sa vin fè tou, moun ki konn mizik lan, lè l ap tande sa, depi w yon bon enstrimantal, Yeah, li pa senkwo, li pa senkwo, yeah. Ant tèks lan e mizik lan. Kòman w konsevwa enstrimantal lan? E kòmsi li se on, kòman m ta ka di, on adousi oubyen on pòt pawòl ki ede w fè pon an mye. Se on sòt de sipò li ye. Wi, ok, ban m di sa pito. Vwala, se on sipò li ye a tèks lan. Depi. Fò l ka ranfòse tèks lan. Fò l ka ranfòse tèks lan. Li dwe ka, li dwe kenbe emosyon tèks lan. Klè! Li klè! Li dwe kenbe emosyon. Li klè. Otomatikman li pase akote de sa w ap di an. Paske gen de tèks ki mande w vorasite, li mande w pou w awogan, pandan enstrimantal lan li menm ap chache w kalm, li vin gon beat ki vin fè w sa w vle rap, oubyen w vle w pèdi w, emosyon dèyè tèks la. Wi, fò l kapab pèmèt moun nan ap voge. Vwala. Se sa, se wòl enstrimantal la sa. E fò se sezi, men fò w ap tande mizik tou. Fò w tande mizik. Nèg yo ti jan refize tande, fò w tande mizik. Klè. Tande mizik, fò w tande mizik. Pa tande, yo ap fè aprann. Konprann? E lè w ap tande, w ap aprann konnen kòman pou mye sène kesyon. Paske sa moun yo, m pa vle moun panse slam pa za. Son art ke li ye. Men si l art, gon ansanm deleman ke n dwe pran an kont. Ke mizikalite, tonalite, valè mwayen nou gen pou n ekri, pou n fè yon tèks ekstraòdinè. Men nèg yo ap kouri dèyè punchline, peche punchline, al nan syèl, dekwoche punchline. Hein, pafwa li vin pa punchline ankò paske o jis sa w fè nan tèks la pa anyen. Donk men tout sa yo merite chanje. Lè fini tou gon lòt bagay ankò, e se youn nan gwo feblès tou ke m genyen. Wè lè w ap kominike sa w santi an atravè emosyon l vin pi fò. Sa w ap di a bouch ou an, fòk ou menm, kòporèl, kò w, ekspresyon vizaj, tout sa yo fò w kapab jwe ladan l tou. Li se youn nan gwo fòs ki ka bay tèks la gwo gwo fòs. Sa vle di nèg fòk yo travay sa, sa e travay li ye. Sa e travay li ye, fò w travay. Wi, donk mwen m souvan di m pa resite tèks men m vwayaje. Ok paske m renmen lè gon rapò antre mwen menm a piblik lan. M renmen lè atmosfè lan nou pataje sa nap fè a. Yeah. Nou pataje moman damou an. Konprann? Nou pataje mesaj la. M renmen lè piblik lan konekte, e sak fè talè a m sot pran plezi tande demwazèl ki tap slame an. Anfèt, li anndan sa lap fè a. Li fon travay ke m ta ka di ki antre nan dimansyon psikolojik nou, ki antre nan dimansyon psichik nou, se kòmsi son pastè lap konvèti an ougan. Paske an grann pati piblik ayisyen nan, piblik ayisyen an gon rekil ke l gen avèk sa ki gen rapò avèk kesyon vodou oubyen gon rekil ke yo pran. Men anndan tèks lan e sa lap vann kòm mesaj li menm. Se sa k atache avè nou kòm kilti, kòm valè, ok. Epi, ou rann kont gen bann moun ke w ta pretann ou ta di ki se sè legliz, men ou fini pa rann kont Yon koneksyon, men. Yo nan anbyans lan. Se kòmsi son slam est un exercice de dissertation. Li di, ou mèt te pastè, mwen m ap konvèti w la. Ou mèt, se di, sa ki detache de ou an li fini pa antre w dans le loup. Ok, m di kèt, gon koneksyon. Mwen m travay m chache fè nan Fils du Système, pa egzanp, kòm tèks. Se yon travay ki purement emosyonèl wi. Paske a cette époque, mwen raple m gon koze e bagay bandi k ap fè hit nan sosyete an, tout moun ap pran kilt. Men m chwazi di, ann kesyone bagay sa nan tèks la menm. Epi m ale si senp, si dous, si kalm. Yon teknik trè senp. Yon rapò ant mwen menm a moun yo. Yon tèks ki trè fò epi yon teknik dekriti ki trè senp. Ke moun nan l ap konprann li. Men yon lòt bagay ankò. Anpil slamè genyen defo sa. Pou mwen, m rele l defo. W ap ekri pou yon piblik. Slam, le slam vient de la rue. Slam nan se kilti, se za mas lan li ye. Men si w ap fè slam pou mas lan, nou konn mas lan kijan l ye deja. Nou konn nivo de fòmasyon mas lan. Fò w kapab kominike yon mesaj ke mas la ap ka konprann, l ap ka sezi. Menm si l an fransè, m pa pale de lang. Èske w konprann? M pa pale de lang. Men menm si l an fransè, fòk li ka sezi. Sezi sa w ap di a. Pandansetan, li gen yon nivo pwezi ki fò ladan l. Sa se yon kapasite anpil slam dwe devlope menm. M di slam, w ap di slam. Pandan w ap di an, sa m pa vle pensonn pèdi ladan yo, nou pa vle pensonn konsidere le slam comme une activité de paresseux. Aktivite, non, tè a tè, se wotman refleksif. Men, pandan w ap reflechi pou moun yo tou, fò w pa pèdi yo. Li klè. Gen de bagay, gen de. Youn nan pwen san m pa dekoupe w, m panse k kapab ede moun yo pa pèdi yo, se apporter l'émotion dans le texte. Mwen m tande Kerry James s on machin emosyonèl. E m tande Sila s on machin emosyonèl osi. Sa vle di, mwen wè anndan tèks nèg sa yo gon rijidite. Paske se pa afè parese non. Men, ou di kèt. Gon bagay moun sa ap mennen m la, gon melankoli la, gon pwoblèm ki gen nan sosyete an la. E ou wè pwoblèm nan. Konprann? Gon bagay ki deranje la. Konprann? Kòman tèks lan rele ankò, tèks ou an wi? E Reste debout. Ou wè, gon melankoli la. Gon sanm demosyon w ap konekte anndan tèks lan. Kèt sa mal vre ba yo ba men ann ret kanpe. Nou ka avanse. On la fè. Ok. Se di, m panse menm si tèks lan ta gon rijidite powetik, men li enpòtan aske slamè an mennen emosyon an nan tèks lan. Vè la konpreyansyon, wi. E pou l fò mennen moun yo a konprann tèks lan. E pou emosyon an la, se koneksyon an ki pou fèt, enstrimantal la, vwa, tonalite a, stil la, mo yo. E pa kouri jan mwen anpil. M pa konn, m konn eseye sezi l nan sans sa, yon sòt tandans sa. Slamè gen nan, bon, anpil vle pran slam mete l nan, e kòmsi s on mouvman elitis. Lè m di w mouvman elitis, kite l nan yon dimansyon kote ke kèt, fò w entèlektyèl, fò w pwenti, fò w ap li nan gwo liv pou w sezi omwen sa ap di an. Donk anpil gen atitid sa, byen ke tèks yo anpil fwa konn pa rive nan otè a. Èske w konprann? Tèks yo konn pa rive nan otè a, men m konn eseye ap gade m di kèt atitid sa e kòmsi m wè l dekoule de nan anpil nan yo. Èske w konprann? Dekoule nan anpil nan yo kòmsi ke bon pou montre entèlektyèlman yo siperyè pa rapò a, men non. Non, paske se yon art popilè li ye, donk si w ap defann yon koz, e sitou an Ayiti, koz ki plis defandab se koz oprime yo, e koz oprime yo, nou konn nivo oprime yo deja, men fòk nou kapab rive fè oprime sa yo sezi, fè yo fonn nan pwezi, men fè yo rive sezi tou sa w ap kominike atravè pwezi a. Men si yo pa ka sezi l, Klè. L ap rete nan, l ap rete nan ou menm sèlman. l ap rete nan ou menm sèl. E se youn nan rezon tou ki fè w ap wè gen yon seri de tèks oubyen mouvman an, kalanbrik gon jan l rele sa, y ap mastibe, n ap mastibe, sa vle di mouvman rete antre nou menm ankò. Slamè li se piblik.